Kiyès sa? Oh, bès la, pase non monchè, oh, bon, fwa w ap kanpe deyò menm, bò kay pou ou menm. Ak gen la motherfucker. Oh, se la lajan p ap bay solèy. Ak gen la kolòn. Yo, sa k ap pase, k ap pase menm? Ah, m te nan laji a la menm, m t ap gade. Oh! Ou di nèg sa yo pa janm pa bwè kleren, ou chita la pou kont ou. Apa w ap bwè san mizik menm. W ap fawouche m di. Ah, monchè, bon, konnen nan ki peyi n ap viv menm. Bagay sa yo la, baz. Pousyè k ap jwe nan yo rat wi, baz. Bon, ou konnen nou peyi fè nwa menn, edh p ap bay limyè menm. Ou konnen nèg yo di y ap bay limyè 24 sou 24, bon, nèg la konnen e pa bòl li ye menm. Se yon blackout 24 sou 24 n ap sibi menm. Nou oblije di nou menm sa k ap fèt. Ti sa pa janm manyen kay nan men. Ou fokis sou lekòl la, papa. Ah, ou konnen. Bon, sa enpòtan. Se sèl sa pa gen ankò. Oblije, se sa. Yo, kòman w ap pase bò, w ap mete yon ti pastè, w ap mete jodi a? Pran yon vè sou tab la. Ou fè bon ede nou ede kenbe nou menm nou pa ka fè way non papa. Yo di nou menm sa k ap fèt, sa k ap sa cho. Kòman ti medam yo ye w ap montre moun. Map fon depoze sa papa. Non pa depoze non dèyè sa menm. Fè yon mwa w ap etidye ou pa janm jwenn kou non papa. Se menm bèy yo toujou gen yon peyi lòk. Tout jounen nou nan move baz, m pap baw manti. Bon, mwen renmen sèl pasyon m menm, bwè ti dlo. E sa nèg yo kite pou nou menm? Se sa sèlman. Sa nèg yo toujou kenbe kay li a pi bèl pa gen. Monchè, epi m bezwen tou menm, ou konnen, depi lontan m byen menm nou grandi ansanm, sa vle di gen de bagay m ap fè m oblije m pa ka pa di w sa menm, ou konprann? Men depi lakay mwen m te ye m tap dòmi men depi bòt lè m leve. M rele w m pa renmen m pa renmen twò lou. Non telefòn mwen dichaj men. M di w k ap frape kèk moun ou pa m pap frape moun. M panse w k ap mete moun. Telefòn mwen dichaj. Sèl yon ti kalkil ou konnen m fè la menm. Semèn nan menm yo fè ranvwa nan lekòl la. Nèg yo frekan menm yo wè ti dam t ap pale w la baz. Ou konnen m di w konnen gon ti dam nan klas la menm m trankil manzè baz. Yow nèg yo retounen m menm pou lajan yow m konn tande moun m konn tande moun di yow yow menn monchè pa peye m pat ka peye trimès la menn m te ka peye menm mwen m sot pran trimès la menn m pa wè kote kòb la pase menm non semèn pa gen lekòl 2 jou menm ou pa swiv ou pa swiv kou menm pwofesè pa ka vini menm peyi lòk. Tout bagay chak jou son yow men m pa baw manti men daprè refleksyon m fè la baz m ap abandone m ap abandone men m pa kapab ankò men m ap abandone men oh. Bon e lè w ale. Yow m pa yon moun k ap sipòte m yow imajine w m pa yon moun k ap sipòte men mwen k ap try pou m peye lekòl mwen menm e w ap peye lekòl la s on sèl moun ki garanti se mèt lekòl la ki gen garanti paske w peye l. Pa gen kou, pa gen lekòl, peyi lòk, e se pa fot li ou pa ka di anyen men. M ap oblije jete m Sendomeng menm. Ay gras pou mwen kote lavi a fè kwen. E vre menm, bon m konprann ou bon. E si w ale, e mwen menm kòman w ap kite m paske ou konnen se sèl ou m genyen, se sèl ou kòm zanmi m genyen tankou m plis alèz bagay sa yo. Si w ale lè sa m ap sèl e m kòmanse a pye m. Ale a pa ale mouri monchè, n ap toujou gen kontak menm. Bon okontrè. Ou nan dènye ane a lè wap mwen map jete m pap tèmine menm. pèsiste, men depi ou tèmine la, okontrè l ap pi bon, m gen dwa dèyè a. Bon, m ka fè plas pou ou, men se pou sa, depi ou tèmine la. Wè jenn chans ou menn pou wè swa etidye lòt bò a menn, bon, pi enpòtan pou ou menn, paske Ayiti a pa gen kalkil menn. Konnen e sèl lekòl la tou m kenbe. M pa t ap kite l tou san m pa tèmine paske menm lè bagay yo pa bon pa bon men ou konnen lekòl la fò m kenbe tou. Freo mwen, m ap ba w manti, m lite, m lite vre menn, men m pa kapab ankò menn, m pa kapab menn, m pa gen moun k ap sipòte m menn. E m ap fè efò a menn epi leta ayisyen ap detwi m, detwi m ankò menn, poukisa m pa ka kenbe baz? Bon, nenpòt jan bagay yo, kounye a bagay yo gen rezistans nan yo. Bon, nou toujou ap pataje, men m pa ka dekonseye w, mwen m pa ka dekonseye w, men ou pa nou bagay nou menm se yon bagay nan tèt la. Bagay sa m poze. Ou poze. Pa ladan non menm. Twò frèt menm. E pa mwen ki ta vle kraze peyi a k mande yo menm. Ou pa wè kote m chita la e ti gwòg mwen. Imajine w menm, m te ka bwè ti gwòg mwen la, m te ka tande ti mizik mwen m trankil. Ak kisa m ape tande? M gen dènye nòt pou m al gade la menm. Yo di je tcheko. Bagay sa yo m ap oblije ale, m pap ka rete. Jan pa vle ti di yo ti nèg sa yo menm pou l di w. E lòt semèn, men ou konnen kòman ap lage dènye trik la n ap fè l, nou pral nan kokoye a. Ah, nou pral nan kokoye nan jaden tonton an anlè a. Ah, m sonje ale la, nou te fè yon bèl trip dènyèman wi men. Fè sa dènye trik la, se sèl sa w ap ban. Epi pa gen pwoblèm men, yo, ou konnen bro, sitou men, ou konnen ou se sèl nèg men. Ti bèf la e sèl espwa men nan moman m ap kite l papa. Byen. Mwen se sèl espwa men m konnen w ap pwoteje mwen men w ap Men depi w nan men m se kòmsi w te la. Men yo bro, n ap pale kòm nou la men n ap pwograme pou n al nan kokoye avan m lage men. Ebyen ok. Yeah, paske m gen m lage pwochènman la men. Pa bliye non men lòt semèn. Deja wi bro, pa gen sou nou men. Ya frè. Se fòt mwen vre non mesye Jezi. Kenbe m nan wout mwen, m pa ka rete. Lekòl la enpòtan se vre. Men, si w pa gen èd, m ap oblije gaye mesye gade tout rèv mwen, m ap kite tout rèv mwen dèyè. Jan rèv mwen se pou m te tèmine etid mwen. Tout zanmi m ap arive reyalize rèv yo, m p ap kapab. Paske m pa gen moun ki pou ede m. Yo retounen m la. Bon, malgre m te ka fè efò, apre fè efò a peye, bon, m sot fè yon trimès la, m pa wè sa, m pa wè sa m pran. M pa wè sa m pran nan trimès lekòl, menm yon bon mwa, ou pa jwenn kou. Gad yon peyi.